Si Jovenel pa ale n ap mouri. Ebyen nou pat janm konn ap mouri lè Jovenel potko ale. Kounya Jovenel vin ale, sa vle di nou tap bay bagay yo lekontrè. Nou te jis bezwen mouri, ebyen n te voye Jovenel ale pou n te ka mouri. Alò jounen jodi an kounya la, men n ap mouri, lapolis ap tiye nou, y ap lage dwòn kamikaz sou nou, n ap pran nan divèsyon. Pa gen ti pèp tèt fèb tankou ti pèp ayisyen sa. Jounen jodi an n ap gade Babekyou, Lanmò 100 jou, Jeff Gwo Lwa, tout lòt nasyon e lòt vòlè yo, m pa konn tout. Nou dakò chita n ap swiv vòlè sa yo ki fin fè tiye kouzen nou, tonton nou, matant nou, frè nou, sè nou, boule kay nou, fè n pa konn kote pou n rete. Kounye a se vòlè sa yo n ap swiv sou rezo sosyo, n ap tande k ap fè divèsyon. Nou pa kole tèt nou ansanm ak kèlkeswa moun li ye a ki di l ap fè yon revolisyon nan peyi nou Dayiti pou l chanje sa k gen la, nou just ap pran divèsyon nan men vye Babekyou. Yon nèg ki fin vann, ki fin achte, yon nèg k ap boule kay nou, yon nèg k ap pran lajan nou, yon nèg k ap rich sou do nou, k ap tiye ti sè nou, ti frè nou, jounen jodi an se li n ap swiv. Ya, mwen konprann ke Mesye Guy Philippe antanke senatè, fiti prezidan nou, nou se inik moun nan moman la ki te onèt ak tèt li, li di li pa gen moun li pa pale, se jwenn pou l pale, li pa pale. Si mwen menm antanke yon nèg, m se yon viktim nan peyi m Dayiti nan Pòtoprens. Jounen jodi an, si m t ap analize, kisa w t ap kritike de Guy Philippe antanke yon lidè de li menm de konvèzasyon nan Babekyou? Le ou la fason mwen menm nan analiz pa m, m pa wè anyen l di ki deranje. Li pa voye Babekyou al tiye, li pa di Babekyou l ap ba l zam. M pa wè kisa ki deranje la a. Sa vle di moun pitit sistèm ki la a, moun ki pa renmen Guy Philippe yo, moun ki pa ta renmen wè chanjman peyi Dayiti, moun ki tande palèt de revolisyon an k ap vin fè divèsyon, ki tande lajenès vin ap revandike dwa yo antanke pitit peyi, antanke viktim, yo vin kanpe anfas lajenès kounye a pou fè lajenès frèt de revolisyon ke y ap pwone an. Nou lè Ayisyen, nou di sa klè, nwa sur blan. Pa gen okenn nan salòp sal sa yo ki fin fè nou kite lakay nou, kouri kite peyi nou, n al soufri an Repiblik Dominikèn, n al soufri Ozetazini, n al soufri Brezil, Chili. Nou menm ki lakay nou, nou vin bliye n pè peyi nou akòz de sansal sa yo. Kounye a pou n dakò retire mwal nou, sans nou, pou n al swiv salòp sal sa yo k ap fè kòb sou do nou, k ap rejenere sistèm ki la a, peze souse an. Nou just dakò avèk yo, n ap swiv yo, n ap tande bagay tèt anba y ap pale pou yo fè nou konnen ke revolisyon pa ka fèt nan peyi nou Dayiti. Jounen jodi a m di pèp ayisyen an, li lè li tan, se pa diskisyon antre nou, se pa divizyon antre nou, se yon kesyon de tèt ansanm, inyon fè lafòs, respekte mo sa, inyon fè lafòs, se nou lè Ayisyen ki pou mete tèt nou ansanm pou n sòti nan sa n ye a. Mwen redi ankò, pwoblèm peyi an, se pa lòt moun, se nou k pwoblèm peyi an. Ebyen, solisyon peyi an tou, se pa lòt moun, se nou ki pou chèche solisyon an. Ok? Pèp ayisyen, ankò yon fwa mwen di nou, ann mete tèt nou ansanm pou n fonksyone. Se pa moman pou n ap tande vòlè, se pa moman pou n ap tande rayisab, se pa moman pou n ap tande tchoul sistèm sa a ki renmen jan bagay yo ye la. Nou menm, antanke moun ki mache kou wè peyi, nou di non e non, nou p ap pran nan divèsyon, sa k gen la, li pa bon pou nou e n pa dakò l e n p ap janm dakò l, pèp ayisyen.